Solèy la sou mwen, men m pa konn si nou menm nou ka wè byen sa m ap gade la. Se te yon rak li te ye. Ok, yo detaye rak la, kounye a yo antre ladan l, yo fè jaden ladan l. Men li gen yon sòt de mi, kòmsi m ap gade yon wòch. Wè, wè, yon sòt de mi ki solid. Men nou jwenn tè ladan l. Ki gen tè ladan l, ok. Oh, Bondye. Moun sa yo, se avèk zye yo pou yo ta wè sa m ap montre yo a. Sa m ap montre nou an, se avèk zye nou pou nou wè l, timoun. Paske solèy la tèlman raje la, m pa ka wè. M ta swete m jwenn yon lòt kote m wè imaj la pi byen pou nou. Ay, solèy la li menm, kote solèy la soti a, li leve sou tèt li. Ou pa ka wè l. M pa ka wè l. Oh, se pa ti bèl. Se e mwen k bloke moun yo la, wi. M tèlman ap fè touris la sou wout la, timoun. Oh, you guys, this is so beautiful. Men kisa w panse de sa yo di, lè yo di konsa ke pa gen peyi ankò, peyi nou an fini? Èske se sa ou wè vre? E sa w konstate? Peyi nou an fini vre? Bon, peyi a toujou ret peyi. Menm pou mwen, peyi a toujou ret peyi. Se nou. Se nou k ap viv ladann nan. Ou konprann? Ay, ay, ay. Fèmen mwen. Eskize m wi, cheri. Ou t ap di, ou mèt mache, n ap mache toujou. Ou di toujou gen peyi toujou? Wi, peyi a toujou ret peyi. Tou senpleman, se nou k ap viv nan peyi a, se nou ki ap viv nan yon kondisyon. An ba l volume. E se nou k ap viv nan yon kondisyon e ki deplorab, kòm m te ka di sa. Yon kondisyon ki pa inik ditou. Ti papiyon, dat m pa wè bagay konsa. Men pou mwen menm, peyi a toujou ret peyi. Toujou rete peyi. Wi. Ti papiyon m wè sou wout mwen timoun pandan m ap fè ti entèvyou a. Gen lontan m pa wè bagay sa yo. Fò m fè nou wè tout bagay. Ti papiyon ap swiv nou tout kote n rive. Ale. Wi, men e m toujou di sa, e nou toujou gen peyi. E tè a la. Mòn yo la. Tout ti pye bwa yo la. Gen dekwa pou nou fè manje. Syèl la la, nou jwenn dlo nou la, nou jwenn tout bagay ki pou fè nou viv. Men nou deside pou nou viv chyen manje chyen antre nou. Antre nou, se sa. E nou dakò jan n ap viv la. Yo bloke nou la, nou egzante wout sa, nou fè yon lòt wout. Chak sa nou di nou vle, yo pa ba nou ni, nou òganize nou yon lòt fason. Nou pa janm vrèman rete. Inapèsi. Pa pou di inapèsi non, nou pa janm konsantre nou sou yon sèl bagay la vre pou nou rezoud li, pou nou ka kontinye avèk lavi nou. Nou rete nan yon mòd de m reziyen m. Tout bagay nou reziyen nou. Tout bagay n ap fè se reziyen n reziyen n. Bonjou, bonjou. Ou konprann? Se sa k fè kounye a la tout moun ap chache kote pou yo lage kò yo, sa k pral Sendomeng, sa k pral Miami, Chili, Brezil. Paske yo bouke reziyen yo menm, yo leve pye yo y al fè wout yo. Yo reziyen yo, yo oblije ale kounye a la yo menm. Se yon reziyasyon ki fè y ale a. Wi, ki fè y ale. Ou konprann? Men yo pa reziyen yo pou yo kanpe la pou yo batay sou beton an. Yo pa reziyen yo pou yo di, yo bezwen limyè a, pou yo pran lari, pou yo bay limyè a, pou yo pyetine lari a, pou yo batay nan lari a jiskaske yo ba yo limyè a. Yo kòmanse rele, rele lavi chè, lavi chè. Epi lòt semèn nan, yo kanpe. Epi lavi a toujou rete chè. Lavi a toujou rete pi chè toujou. Pi chè toujou. Nou kraze, nou brize. Pa vre? Nou fè kont dezòd nou, nou fè peyi a fè plis bak an aryè, epi nou pa reyisi anyen, nou pa fè anyen. Sa w di nan koze sa w menm? Bon! Koze sa yo anpil. Ba yo anpil. Ba yo anpil, wi. Alò, ou tout sa pou nou ta di, ou di yo deja. Ou di yo deja. Sa se, ou di yo deja, wi. Nan mande w, si w ta gen yon mesaj ou t ap voye bay moun ki nan dyaspora yo, ki pè antre an Ayiti, ki pa vle vini, sa w t ap di yo? Bon, sa ke mwen menm mwen gen pèspektivman pou m ta di yo, se yo pa ka vini, sa k pèmèt yo pa ka vini, se akoz e sa k genyen nan peyi a. Se blokaj ki genyen nan peyi a atravè gang yo. Paske se yo menm ki chèf. Dizon di ou tande gen chèf, gen minis, gen sa yo rele minis jistis. Pou mwen sa yo pa egziste, se gang yo ki chèf. Se gang yo ki ta pou, bon, kòman m te ka di sa? Pèp la toujou leve kanpe pou kesyon de gang. Bon, pa jwenn okenn rezilta. Menm jan avèk tout lòt bagay nou leve kanpe nou pa janm jwenn rezilta. Nou bay vag. Pa jwenn okenn rezilta. Oblije. Sa vle di nou di gon otorite, men otorite a li menm li legal avèk yon otorite ilegal. Bon, pou sa k ilegal la, m wè se li menm Ki gen plis pouvwa. Ki gen plis pouvwa. Alò, nou, sa vin kreye yon mwayen nou wè nou pa ka di anyen nan sistèm sa. Konprann mwen? Men kisa w ta di moun dyaspora yo? Si ou ta dekouraje yo pa janm tounen ankò? Oubyen ou te ka di yo toujou gen peyi, men se jis. Men e si w pa, tande, men tout pwoblèm nan gen, se Pòtoprens, e si w gen gang bò isit la? Non, Pòtoprens tout bagay la. E se kapital la tou ki chèf tout depatman, tout komin. Wi. Pa egzanp. San li nou bloke. San kapital la nou bloke. Paske nou gen anpil bagay ki ta dwe rantre nan Pòtoprens. Men piske se konsa gang yo kanpe, nou tout tou nou oblije. Nou tout pèdi. Nou tout pèdi. Nou tout pèdi. Nou tout pèdi. Jaden rete la nan mwen e gate l ap gate. Gate l ap gate. Bannann ou ap mi. Ap mi. Kounye a tout moun se fig mi pa fòs. Bonjou, bonjou, bonjou. Kòman nou ye la? On ti kafe la, manman? Ok, cheri. M te pran on ti bagay deja maten. Si m pran ankò, m bale tansyon lage m anba solèy la. Pase bon jounen wi, manman. Wi. Wi, enben se Pòtoprens lan ki bloke nou. Pòtoprens lan vrèman, tout moun, tout nouvèl w ap panse de Pòtoprens. Men tout vil pwovens yo, pa gen anyen de mal k ap fèt ladan l. Tout moun ap viv nòmal, men nou te ka viv pi byen si sa nou gen la te ka desann pou l sòti. Se swa l vin Pòtoprens oubyen li sòti isit, li desann Pòtoprens. Li desann Pòtoprens. Tout sans nou mele. Menm si n ap respire byen bò isit la, men. Men, woy! Nan tout sans. Tout sans, tout sans. Nan tout sans. Men ou menm kòman w rele? Bon, mwen menm se Jean Reno Fils. Jean Rene Fils? Jean Reno. Jean Reno Fils. Ok. Ok. Bon koze. Bonjou, bonjou, bonjou. Kòman nou ye? Yeah, sa se vrèman, vrèman degoutan. Jan m wè peyi a ap prale la vrèman dekourajan. Men mwen menm sa m kontan lè m ap pran tèt mòn yo konsa. E nou fè plizyè wout. Peyi a pafètman bloke. Peyi a byen bèl. Peyi a ta sipoze gen yon moun ki vrèman renmen peyi a, ki vle fè nou vanse, ki di w konn sa k pase, m ap mete tout hèn de kote, tout move zafè de kote, e peyi m vin fè. Moun nan pran yon seri de sanksyon kont tout sa k mechan, tout sa k move pou l di n ap vanse. Tout moun ki pa vle antre nan lòd, an bòn e an di fòm, n ap fout tout nan prizon. Sa k pou mouri, mouri, paske fòk gen k mouri. Wi, men, men anojou n pa wè moun ki ka fè sa. Anben pwoblèm nan sa, nou bezwen yon Paul Kagame nan vil la. Paske nou t ap gade prezidan Jovenel. Adje. Li t ap konbat tout bagay sa yo, yon seri de bagay prezidan t ap met deyò. Men lè yo wè prezidan vle konbat yo, wè kisa yo fè. Yo pete koken, yo tchwe li. Menm blan, menm blan konplis. Monchè, plizyè moun ki gen ti dwèt tranpe nan lanmò sa. Lanmò Jovenel pa soti atè a la an Ayiti. Ah bon, mwen menm mwen pa nan politik. M pa konn twòp enfòmasyon, men m konnen jan m wè ba yo pale la, ta sanble gen plizyè ti dwèt ki tranpe ladann. E si w betize mwen menm avèk ou, nou gen dwèt tranpe ladann tou. Poukisa? Paske lè yo t ap di nou l pa bon, nou te dakò l pa t bon. Nou te dakò, nou t ap fè manifestasyon. Nou te vle l ale. Chak sa k vini, vle pa vle, fò l ale. Men nou pa janm konn sa nou vle. Nou pa janm konn sa nou vle. Nou pa t vle l, l ale. Kounye a nou te di se sa lòt lè opozisyon te di yo pral fè, lè misye ale, peyi a pral bon. Peyi a pral sesi, peyi a pral sela. Vwala, men kote nou tonbe nan pi gwo twou kounye a. Chak kou nou voye yon moun ale, nou fè yon bak 30, 40 an. E konsa m wè l mwen menm. E sa k fè m di w peyi a toujou ret peyi, men se nou menm. E nou k pwoblèm nan. Konsekans lan, se nou k pwoblèm nan. Paske imajine w. Wi, nou fè 25 an ap gouvène Sendomeng. Men chak Sendomeng yo menm yo bay sa vin nan tèt yo. Kwè se Ayisyen ki t ap gouvène yo. Ah, li bay anpil pwoblèm. Enfòmasyon sa w ap bay la, sa se yon lòt bagay. Fò m di w. Bon, gade eta Sendomeng ye kounye a la. Oh, men ki eta l ye? Li devlope. Paske gen moun ki renmen peyi yo, k ap devlope peyi yo, nou pa gen sa nou menm. O pwofi peyi yo. Men, Laplipa dè politisyen pa nou yo. Men lè w vizite moun sa yo, ou tande yo di w nou mete yo an aryè a. Ou wè nou mete yo an aryè vre, paske kote yo ye a, ou santi yo ta al pi lwen toujou. Yo ta pi lwen. Yo ta pi lwen. Èske w konprann mwen? Bonswa, bonswa. Men se pa istwa sa. Istwa w ap di an, li gen lòt bagay ki ladan. Mwen, m pa pral antre nan sa, paske kounye a nan politik m pral antre. M pa vle antre nan branch sa menm. Men se kesyon nou te vini, nou t al okipe yo, nou te fè sesi, nou te fè sela. Mwen m p ap antre nan ribrik sa. Chak moun gen opinyon pa yo. Men gen yon verite, mwen menm avèk ou nou pa pral diskite verite a paske m pa pral antre nan sa. Sa ka pran nenpòt 3 zèdtan pou n ap pale anpil sou li. E pa sa n ap jere la, kounye a peyi pa m nan mwen menm m ap jere, ti bout pa m nan. Ti bout tè pa w la. Wi, e li k enterese m. Sa labou a genyen? Cheri. Bonjou manman cheri, kòman w ye la? Alright guys. That's the view. Nou gen yon moun ki avèk nou la ki pa twò anfòm. Fò n kase tèt tounen. E m panse nou fè 3 zèdtan mache. E daprè sa ti mesye yo di, mwen menm, m pa konn pou ki rezon, mwen menm toujou santi yon enèji ki fè m anvi monte pi wo toujou. Men tèt mòn m te vle monte a, se sou li m ye la, se sou platon an. Menm tèlman sou platon an, gen pye bwa ki antoure nou la, nou pa menm ka wè bafon an, pou m ta ba w vi kote m rive a menm. Men gon bèl platon la, gen plizyè platon. Tèt mòn nan kounye a, tèt mòn nan, se sou tèt mòn nan m ye la wi silvouplè. N ap gade mòn ki dèyè l toujou. Tèt mòn m t ap montre nou anvan an, se sou li m ye la. Epi, lè w rive ladan li, men sa w jwenn. Plèn. Konplètman plèn. Epi nou antoure de pye bwa, nou pa menm ka wè anba nou menm. Ok guys. So, it's been great. It's been beautiful. It's been wonderful. It's been crazy. It's been funny. I just can't get over how much energy that I actually have. I never thought I could have. But pou mwen menm, se pa yon moun ki te malad la, m t ap travèse toujou. Paske m santi fòs mwen, m santi kouraj mwen, epi solèy la pa deranje m. I don't understand, but I appreciate it and I love it. I love it, I love it. All right, I'm out.